God is good. Ah, m pa tande legliz la. God is good. And all the time. God is good. And all the time. Kite m di w, chè frè e sè, si w pa nan tiwa mòg la, w ap glase maten an. Di mèsi Jezi. M pa tande legliz la, chè frè e sè, si w p ap desann dans la tombe ce matin, di béni soit l'Éternel. Dieu a fait pour ses enfants, chè frè e sè, des choses magnifiques. Konbyen moun ki kontan yo an vi maten an la, chè frè e sè? Amèn, amèn. Chè frè e sè, si w vivan maten an, sa ki bon vivan, richès ou pa sa? Kite m di w, chè frè e sè, si richès te ka kenbe moun vivan maten an, Michael Jackson t ap vivan. E pa sa, chè frè e sè? Ou ka wè w vivan, ou ka di petèt se konesans ou ki kenbe w vivan. Kite m di w, si konesans te ka kenbe moun vivan, Albert Einstein li t ap vivan maten an. E pa sa, chè frè e sè? Ou ka vivan, ou di petèt se bote w. Kite m di w, chè frè e sè, si bote w te kapab kenbe w vivan, ebyen Prensès Diana t ap vivan maten an, chè frè e sè. Si w vivan maten an, chè frè e sè, kiyès ki fè w vivan? Oh, nou pa konn ti chante ki di, si jodi a m vivan, se gras a ou? Chè frè e sè, si w vivan maten an, se gras a Letènèl e pa rien dot, chè frè e sè. E nou pa fè anyen pou sa, se gade n gade nou wè nou konsa, chè frè e sè. M ap pran opòtinite pou m kapab salye le ciel qui a fait choix de moi pou m kapab pòtpawòl de Dieu ce matin, e m ap di direksyon legliz Philadelphie mèsi dèske yo te chwazi m e yo sede m chè la pou m kapab pale o non de Jezi. E nou ap di byenveni a tout moun ki vizite nou maten an, espesyalman sè Fabiola Florent. Se yon aktris li ye, li aktris, li notè, li fè income tax, li fè yon pakèt bagay. Se yon moun louk dèyè la. So li sòti jis Orlando, li vin vizite nou, nou di ke non Bondye kapab beni pou an prezans li pami nou ce matin. Chè frè e sè, nou di tout moun ki kite aktivite yo, ki vin la, de sè yo. E kòman pou m pa ta remèsye gwoup sa ki sot chante pou la glwa de Dye, chè frè e sè? Yo fè yon bon travay, pa sa, chè frè e sè? Ils ont effectué un bon travail. E si se mwen nou te pran met la pou te fè yon solo la, legliz lage deja. Si se mwen pou ta chante maten la, legliz lage deja, paske mwen, m pa gen don sa, mwen pa gen don pou m kapab chante. Chè frè e sè, jis avan nou antre nan mesaj nou, koubons nos fronts pou nou kapab priye le Seigneur. Exalté sois-tu, notre Seigneur, notre Dieu, pour ton amour, pour ta grâce manifestée à notre endroit. Nou di w mèsi pou la semèn pase à l'ombre de tes ailes. Mèsi pou lopòtinite ke ou ba nou pou nou kapab vin nan tanp ou, vin adore w. Pawòl ou devan nos yeux. Nou pral pale, nou pa konn sa pou nou di, men n ap mande w kapab ede nou pale, e pitit ou ki ap tande yo va edifye a salut. Entends nos cris, pardonne nos péchés. Nous t'en supplions au nom de Jésus. Amen. Chè frè e sè, il est déclaré dans Jean 20, le verset 29. Li di, Jésus lui dit, Parce que tu m'as vu et tu as cru, heureux ceux qui n'ont pas vu et qui ont cru. Chè frè e sè, n ap viv nan yon sosyete, tout moun bezwen prèv de tout sa k fèt. Menm ann Ayiti, lè nou t ap grandi, si gen anpil jèn jan la, mesye yo nou konnen, si w al rakonte yon flannè parèy ou, di konsa, Ey, tèl ti dam sou katye a m renmen avè l wi, premye sa l di w, li ba w prèv? Si w di wi ou jwenn prèv, yo di w renmen. Si w di non pa jwenn prèv, yo di w pa. Genlè mwen sèlman ki gen wè sa. Mesye pa konn di m sa? An? Manti m fè? Manti m fè, pa vre? Si yo di w yo pa prèv, yo di w gen mennaj. Si pa gen prèv, yo di a ou poko renmen. Sa vle di yo bezwen yon prèv. Chè frè e sè, menm isit Etazini Damerik, nou wè pifò moun gen kamera lakay yo. E dayè, si w ta sot nan yon store avèk yon machandiz, epi manadjè a ta akize w, di w pa t peye pou li, e si yo rele polis, premye sa polis la mande w, ou gen prèv resi w te peye, pa sa? Chè frè e sè, tout moun bezwen prèv de tout sa k ap fèt e di. Men chè frè e sè, kite m di w, Bondye n ap sèvi an tou, li menm tou, lè l di l ap fè yon bagay, li bay prèv. Il est déclaré dans Esaïe 48, le verset 2, li di, Si tu traverses les eaux, je serai avec toi, et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne brûleras pas, et la flamme ne t'embrasera pas. Chè frè e sè, so Bondye fin di l ap fè sa. E si w ta di, Senyè, ebyen tout moun bay prèv de tout sa k ap fèt, e ou menm, ki prèv ou kapab bay? Ebyen, si ou ta bezwen yon prèv de sa Bondye te di l ap fè a, chè frè e sè, ouvri Bib ou avè m nan Egzòd 14. Nou pa pral li tout, paske tout moun konn istwa sa a, chè frè e sè, kote pèp Bondye a te ann Ejip ap pase mizè. Men nan vèsè 5 lan, yo di, On annonça au roi d'Égypte que le peuple avait pris la fuite. Alors le cœur de Pharaon et celui de ses serviteurs furent changés à l'égard du peuple. Ils dirent, Qu'avons-nous fait en laissant aller Israël, dont nous n'aurons plus les services? Chè frè e sè, li di pèp sa a nou kite ale a, ebyen Farawon pran desizyon pou yo pati dèyè pèp sa a, chè frè e sè. Nou konn istwa a mye ke mwen, chè frè e sè. Ebyen, y ap pati dèyè pèp sa a, mache dèyè pèp la, mache dèyè pèp la. Pèp la vin rive yon kote, pou nou ka fè istwa a chòt, yo rive devan lamè a. Ebyen, pèp la ap mimire. Ebyen, montay agoch yo, montay adwat yo, lame ejipsyèn dèyè do yo, ebyen, pèp sa a pa konnen kisa pou l fè. Ebyen, pèp la ap mimire, men Bondye di Moyiz, poukisa tout mimire sa yo? Li di, poukisa pèp sa a, ebyen, ap plenyen konsa? Paske Bondye te konn delivre yo dan le pase. Kite m di w, chè frè e sè, si w te konn gen dè difikilte dan le pase, Bondye te konn delivre w, menm Bondye ki te la yè a, e li ki la jodi a. E si l te konn delivre w dan le pase, sela souzantann li ka refè l ankò, chè frè e sè. So li di pèp la, nou mèt kalme nou, ebyen nou pral wè. Moyiz di pèp la, kalme nou, nou pral wè la delivrans ke m kapab akòde avèk nou an se jou. Chè frè e sè, lè Moyiz pran enstriksyon nan men Letènèl, leve baton an pou l fann lanmè a, yo di nou gon van ki soufle avèk enpetyozite, ebyen li woule lanmè a kouwè kapèt. Li woule l bò sa, li woule l lòt bò a, epi gon wout, ebyen pou pèp la pase a pye sèk. Chè frè e sè, Bondye konn fè wout kote pa gen wout. Chè frè e sè, n ap sèvi yon Bondye a ki rien n'est impossible. Nou wè lè lapli tonbe, menm si tè a seche w ap mache, gen labou. Men nan mitan lanmè a, e kòmsi la pa t janm gen dlo ditou. Bib la di nou pèp la pase a pye sèk. Chè frè e sè, ebyen Ejipsyen yo menm konnen se piyay, y ap antre vin pran piyay, ebyen Bondye anglouti yo nan lanmè a. Li deklare nan Sòm 147, le vèsè 20, li di, Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. Chè frè e sè, Bondye pa aji pou tout moun menm jan. Moun ki gen krentif pou Bondye, ebyen se pou moun sa yo Bondye li deplwaye favè li, chè frè e sè. Nou wè, Li te di si n ap travèse dlo, dlo a pa gen pouvwa pou l sibmèje nou, pou nou koule. Èske la l pa bay prèv la, chè frè e sè? Sa l te di l ap fè, èske l pa fè l? Li fè l. Men si nou ta di, e pati dife a menm, èske li gen prèv pou sa? Paske l di si n ap mache nan dife, ebyen.